Sa n ap konstate la, nou wè sòlda dominiken yo, sòlda dominiken yo ki rele ajan BSAP yo pou yo fè yon ti pale avè yo. Sa ki enpòtan nan dosye sa, medam, mesye, yè, sòlda dominiken yo t ap dòmi, youn nan sòlda dominiken yo t ap dòmi, yo pèdi yon zam. E kalib zam yo pèdi a, se yon kalib M16. Anben M16 sa, kounye a dominiken yo vini la pou ke yo menm yo pale avèk ajan BSAP yo, pou ajan BSAP yo kapab fè tout sa k depan de yo pou yo kapab fè yo jwenn zam sa. Paske la, otomatikman ou pèdi zam sa sou ou pandan w ap travay la, se ke w ap pran prizon e w ap remèt li. Ebyen, gwad dominiken an, l ap pèdi, l ap pran prizon e zam nan, yo poko ka jwenn zam nan. E y ap revoke l an menm tan. Ebyen, se poutèt sa nou kapab wè defile sa, gon reyinyon la k ap fèt, e n ap pèmèt oditwa a wè e tout e kòman sa ye o nivo de lame dominikèn, otorite anndan lame a ki vini an sivil, sof ke yo gen kaskèt nan tèt yo, e yo chak gen mayo ki make, ki gen yon siy ladan, e yo chak kepi yo gen yon siy tou. Sa vle di, tout sòlda dominiken yo la, yo an difikilte, paske yon Ayisyen, yon Ayisyen t ap siveye yon sòlda dominiken ki t ap dòmi, ebyen sòlda ayisyen an pran zam nan, li ale avè l. E kote Ayisyen an pran zam nan, se sou teritwa dominiken an pandan l ap pase, li jwenn dominiken an ap dòmi, sòlda dominiken an ap dòmi, li pran zam nan. Ebyen, kounye a tèt Leta dominiken cho, yo pa konnen ki kote Ayisyen an fè a zam nan, sof ke Ayisyen an antre nan teritwa lakay li avè l. E jiska mentnan, menm otorite ayisyèn yo pa gen kontwòl e ki Ayisyen e kiyès ki fè l. Men sof ke la, nou kapab konstate, nou wè, nou kapab konstate, nou wè, nou kapab konstate, nou wè e sòlda dominiken yo la, yo vini epi yo pale avèk ajan BSAP yo pou ke yo menm yo kapab travay de konsè pou ke yo kapab rekipere zam nan. E mwen menm, m p ap ba moun manti, si chak dominiken te ka pèdi yon zam pou nou ranfòse BSAP, li t ap pi enpòtan pou nou. Men sof ke la, nou deja konnen, deja arete sòlda dominiken an, yo gentan mete l, yo gentan mete l nan gadavi, e pandansetan y ap negosye pou yo kapab jwenn zam sa a ki pèdi. E zam nan pèdi, se paske sòlda dominiken an t ap dòmi. E jodi a, nou kapab konstate, e nou wè, e tout, m kapab di otorite, moun, otorite nan lame dominikèn yo vini pou yo negosye avèk, e pale avèk ajan BSAP yo, pou ke ajan BSAP yo kapab ede yo retrase zam sa ki pèdi a. Pa bliye, selon tout enfòmasyon nou gen, zam ki pèdi a se yon M16. Se yon M16 ki pèdi a, e kijan l fè pèdi? Se paske ajan, m kapab di, gwad la, sòlda dominiken an t ap dòmi, epi yon Ayisyen pase, li pran zam sa. Ebyen, jodi a la, nou kapab di, nou kapab di, e nou wè, sòlda dominiken yo gen, yo an sivil, e yo vin pale avèk ajan BSAP yo pou pèmèt ke yo menm yo kapab kolabore. Sof ke nou wè gen lamen k ap bay, nou pa konn kisa lamen an di, e nou pral fè yon ti pale avèk ajan BSAP yo pou nou konnen kòman reyini, kòman sa ye, paske fòk nou konnen. Pa travèse non, mesye. Pou nou kapab konnen kòman ti bat bouch sa te ye. Men sof ke n ap raple, n ap raple entènòt yo, jodi a la, lame dominiken an, yo menm yo pèdi yon materyèl ki se yon kalib M16 ki deja pèdi. Men sof ke nou menm, si toutotan ta gen zam ki pèdi soti Sendomeng, li vin ann Ayiti pou nou ranfòse BSAP, li t ap pi enpòtan. Se konsa sa ye o nivo de kanal Rivyè Bas la. Yo t ap repòte nou ke yo gen yon fizi ki disparèt yè maten a 8 è, men fizi sa yo fè konnen se yon, yo di ke se yon ti Ayisyen ki pran l, ki travèse avèk li, men ke yo pa ka gen kontwòl li, ke nou menm pou nou ta pridan pou nou chèche gen kontwòl fizi sa, paske yo di yo kwè ke si fizi sa sòti Ayiti, se kontre nou menm li pral travay. Pa rapò ke yo kwè ke se nan men bandi li pral touche, fò nou trè pridan, e nou menm fòk nou kopere avèk yo, ede yo fè rechèch nan ki baz bandi swa fizi sa ta tonbe. Ke nou menm, nou di yo wi, pa yon garanti ke kanmenm fizi sa, si l travèse Ayiti, se kontre nou l pral travay, ke nou pral a la rechèch de fizi sa, si nou twouve l, bon, nou di ke n ap kopere. Men byen ke li pèdi depi yè, depi yè vrèman nou te gen sous ke yo te voye pou nou. Yo te di nou yo gen yon fizi ki travèse Ayiti. Men fizi sa vrèman si li travèse se kontre nou. Menm lè nou pral a la rechèch pou nou kapab wè nan ki baz fizi sa retwouve l vrèman paske se yon danje li ye pou popilasyon an. Imedyatman yon fizi M16, e se yon fizi M16, ki vle di se yon fizi ki trè pwisan, ki ka fè anpil dega nan popilasyon an. Kòm BSAP travay de konsè ak popilasyon an, ki mesaj w ap voye pou popilasyon an? Bon, n ap mande pou popilasyon an swaye vijilan avèk tout sòt de moun yo wè, paske yo dekrive, yo di se yon moun ki toujou sal, ki pran pòz moun fou. Paske fòk yo trè pridan, se pa tout moun ki sal, ki fou vrèman. Paske fòk yo trè pridan avèk jan de moun sa yo. Paske moun sa yo se son de, m kapab di kòman se son de espion ke yo ye pou bandi yo. Imajine w si ke yon moun sal, li pran yon fizi, li travèse avèk li. Se pa bay ni lapolis, ni lame, ni BSAP l ap pote. Se kanmenm li gen yon kote li pral pote fizi sa ki pou fè anpil dega nan sosyete sivil la. Jodi a la nou menm BSAP nou chwazi kowopere avèk envestigatè dominiken yo pou nou kapab chache zam sa pou yo. Bon, yo chwazi kopere avèk nou, nou menm se pou danje ki poze sou tèt nou, nou oblije a la rechèch pou nou ka jwenn ki kote fizi sa ye paske se yon danje li ye pou nou avèk popilasyon nòdezyèn nan. Nou ba yo garanti n ap jwenn zam sa? Bon, nou pa ka di n ap ba yo yon garanti 100 pou 100, paske nou pa konn kote. Si nou bay garanti, se ke nou deja konn kote l ye. Ok, alò la, ki kondisyon nou mete pou n kapab, lè nou jwenn zam nan, pou n kapab remèt dominiken yo? Bon, lè nou jwenn zam nan, se pa nou menm ki pral deside. Se pa nou menm ki pral deside. Nou gen yon sitèt. Se lè nou va jwenn li, nou va remèt sitèt nou, rele sitèt nou. Se yo menm ki pral konnen ki jan de akò yo pral genyen pou yo remèt li, oubyen kisa y ap fè. Men nou menm, menm lè nou ta jwenn li, nou pa gen anyen n ap ka deside pou tèt nou. Kòm ajan BSAP ki toujou sou kanal la, e gen manm nan popilasyon an ki di pandan plizyè fwa, Ayisyen yo toujou konn pran zam nan men Dominiken yo. Èske pou ou se yon verite sa toujou konn pase sou fwontyè osnon se premye fwa? Bon, m tande yo di, yo di. Jiska prezan, Dominiken yo menm yo rele nou, yo di nou. Ou konprann, se pa yon bagay nou janm viv avèk zye nou, ni ajan BSAP yo janm viv. Se nan bouch moun nou toujou tande y ap di, y ap di. Men se pa yon bagay nou viv deja, nou konnen deja, ou konprann? Se bon mwen menm, e depi ke 2021 nou sou kanal la, se pou la premyè fwa nou resevwa yon rapò nan men otorite dominiken yo de yon bagay konsa. Pou anpil moun, kòman zam sa fè pèdi? Egzakteman, ou sot pale avèk Dominiken yo. E ki esplikasyon yo ba nou, ki jan zam nan fè pèdi? Yo di nou, gen lè ti Ayisyen an te plase ansanm avèk yo la, lè yo bezwen yon bagay, se li yo konn voye achte pou yo. Epi se pandan l ap dòmi, lè li leve, li pa jwenn fizi a nan sans sa ke yo di nou. Ok. Men nou menm, nou pa mande yo plis koze, toutfwa yo di nou se dòmi, bay, men sèl ti detay la yo ban nou an, se li nou resevwa, nou di yo bon, nou pral a la rechèch, byen ke yo wè yon bagay ki bon pou nou, yo di se yon danje ke li pral ye pou nou, se kote misye pral remèt fizi sa, se pa o pwofi de nou, se kontre nou li pral travay kanmenm, paske yon moun konsa, li pa kwè l ap pote bay ni lame, ni BSAP, ni lapolis. Kanmenm, se nan yon baz bandi kanmenm pou zam sa tonbe. Pandan y ap di konsa nan yon baz bandi a, men yo konnen tout otorite, m kapab di lajistis ayisyèn konnen gen anpil minisyon k ap sòti Repiblik Dominikèn antre Ayiti pa baz 400 Mawozo, se Dominiken k ap finanse yo. Èske yo pa konn sa tou? Bon, m pa t rive jiske la avèk yo. Ok, mèsi.